Si nou bezwen konn zen an fè, kot ti bredjenn nan mwen an fè. Sa k gen menm, sa k pase, kòman bagay yo ye, lè w ap bouje. Bon, e sa w vin fè la menm, ou fucking malad ti deyò, fòk mache lakay moun yo. Ah, ou konn bagay yo menm. Nèg pa fè anyen, se chita, leve, dòmi la. M oblije met kò m deyò jodi a, m gade kòman lari a ye, kòman aktivite yo ye menn, m pase wè w. Bon, mwen panse ou pran maladi a deja, mwen pa t janm wè w. Maladi sa, tèt chaje nèg. Maladi a fòkè vre wi nèg, e sa vle di pa gen nèg nan zòn ou la ki gen maladi a menm? Non, poko gen moun gen bagay sa. Non. Kiyès sa? Bon, rantre non. Kòman nou ye la, mesye? Nou anfòm wi. Silvouplè, mwen pa nan, silvouplè, se mèt Pato oubyen m te bezwen, m pa ka wè l. Non, m pa konn sa ou fè, paske nan moman sa mwen pa ba moun, mwen pa rele moun pou moun konsa. Bon, kòm ou konnen se yon gran ye, mwen menm gen kèk ti bagay m konn prepare tou. Ah, menm nou menm nan? Wi, li te di m prepare yon bagay pou li, kounye a bon, m te sètoblije vin kote l la, si ou ka fè m wè l. Ah, ban m rele misye. Ok, dakò. Kòman w ye menm jèn gason? Sa va pa dwoge? Nou la, nou la. Ti gason. N ap swiv. Ok, ok, dakò, pa gen pwoblèm. Bon, moun yo vin mande m, wi, ti gason. Mwen pa konn kiyès moun li ye. Mwen tou m pa konn moun. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Oh, mezanmi, gade konpayi nan kay la, sa k ap fèt? Kòman w ye la, mèt Pato? Nou la, nou poze, sa k gen menm? Anben, ou konnen nou la, n ap swiv. Monchè, men bon tan nou pa wè w, papa. Monchè, anpil tan, men ou konnen. Nou fè la, men nou gen pou nou wè yon lè kantmenm. Se vre. Wi. Men m ba w fout chèz, ou pa. Non, m p ap chita, m on ti jan prese, se bagay la ou te di m te prepare pou ou a, bon, m te prepare. Ou konn se chèf an m rive pou di m mande w yon bagay, fè m fè tout sakrifis m pote. Non, m wè w fè rapid, papa, m wè w fè rapid. Sa vle di ou konnen. Ti bagay ou t ap pale m de li a, papa. Yeah, se li m t ap pale m de li. Mwen pran ti tan m pou esplike w kòman. Ou konnen m vin avè l, m vin ak bagay la. Ou konnen sa kòman li se ou konn kòman ou pral mete l, men sa se dlo sa, se pou moun nan ki pral mete l la si l tanpri pa vante, kounye a pou l ka lave men l. W a bay ti dokiman sa pou l ka pase. Monchè men mèsi anpil. Ah, ou konnen, ou konnen gran chèf. Yo tounen misye ap plenyen nan kò m la. Non, nenpòt fason, nenpòt bagay la ou mèt ban m chèk ou ban m. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, yon lòt fwa ankò. Ebyen m pa rete non. Mèsi wi men, mèsi, mèsi. Sa ne madanm nan. Pa gen pwoblèm. Yeah. Ou pa di mwen ale menm. Ah, monchè pitit gason m bon. N a wè, n a wè. Ebyen n a wè, n a wè. Dakò. Ah, pitit gason m, wè, wè poud sa se yon poud kowona ye. Kowona wi. Wi. Bagay tou se fout fout la. Sa w konnen k ap fè ravaj nan lemonn nan. Ebyen n ap fè ravaj. Ravaj pitit gason m. Paske nou menm, li vin anlè, baton, li vin atè, baton. Paske nou menm nou pa jwe pa bò isi. Konnen nou pa jwe, bòkò pa dogre pa jwe. Men papa, menm m wè mond lan gen anpil moun wi pou ti kal poud sa. Oh, ou pa bezwen anpil poud pitit gason m. On ching bon. Ti, ou mèt mete l nan zong ou menm, li bon pitit gason m. Ou pa tande voup vap? Ou pa tande pale de voup vap? Ok pitit gason m. Mesye, sa vle di, e poud la li menm, se poud kowona? Wi, poud kowona. Men èske lè n mete l li pa enfekte lòt moun? Non, li p ap enfekte lòt moun, paske se yon poud prepare li ye. A vle di, ou mèt, ou ka gen lè ou mèt fwote ansanm avèk kenenpòt moun, pa gen anyen k ap rive moun nan. Ah, mwen, antouka mwen, m pa asèpte pou m al mete bagay sa papa. Tann, papa, monchè zanman nou ye, ou wè kote li di li pa asèpte a, m konnen w konn ti gason filè l tye a. Wi, misye e patnè pa m ye. Enben, la pa gen patnè ankò, ande papa. Fò w tande sa l di w la, fò w tande sa l di w la byen. Mwen. Paske la, se nou twa ki la. M p ap ka nan dosye sa. Se nou twa ki la, enben, si ke Pandansetan nou kòmanse la ou p ap ka nan dosye a pitit gason m. M pa kache di w, si sa ta rive pran lari misye ta konnen, ou menm tou, lavi w ap day. Non, li ka pa bezwen pran lari la, li day tou wi. Tande pitit gason m, sa vle di sa k ap fèt la se yon bagay sekrè li ye pitit gason m. Paske m wè sa lajan l ap ban nou, ou p ap ban nou lajan. M kanpe sou pye m, si l konnen se pa mwen menm ki di l, m p ap reponn lanmò sa. E kòman l ap fè deyò? Bon, pi vou ke m retire kò m di m pa vle mete l. M ka panse m pral di sa akoz misye se patnè m. Non. Fòk ou ka la. Paske ou deja la. Ou deja la. Enben papa bay la se je wè bouch peye. Ebyen kite l ale mwen m gen kouraj m ka fè travay la. Nou wè, mele. Pakèt bagay mesye, pakèt bagay. Nou gen pou peye, pou lemond entèl la wi, pandansetan sa. Nou wè, fò m mete men m ladan l, sa fè m mete men m ladan l paske m gen dlo a. Sa pi mal pase bikabonat wi. W ap konn djòl. M deja fin ba w tout modòd yo, m konn w aplike yo. Ok. Bon, konnen m ka ba w travay la. Pitit gason m, gade pou wè kijan w ka ban m travay la. Enben, pa gen tan a pèdi non. Non. Meli, degaje w, fè jan w konnen. Men jan m te ba w esplikasyon an, lave men w. Lave men w. Lave men w. Wè, wè, wè. Veye nou, veye nou. Paske m gen dlo a la, m ka fè nenpòt jan. M pa vle l vante m papa. Sitou m lave men m. Ay, m pa pran nan poud la. Ok. Menm lè yo ba w ti dlo a, fò w toujou kenbe prensip yo, lave men w, pwoteje, ret lakay ou. Tande? Ebyen ok mesye, ebyen ok, pa gen pwoblèm. E jan bagay la ye a, lavi a nan men nou. Ok pitit gason m, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm pitit gason. N ap wè wi frè. Mesye di papa osan yo. Degaje w pitit gason. Plo plo. Papa osan yo, li sove m non. Grandizè papa o, sove m non. Pral pran kout manchèt nan dlo, pa konn si jokè ap kenbe m. Osan yo, sove m jokè pou m ale. Jokè meyis o, sove m non. Ti jokè sake o, sove m non. M pral fon règleman devan pwen an m pa konn si m ap blese non. Osan yo, ban m pwen pou m ale. Rele manman m lwa, wi papa m pa lalwa, wi manman m pa lalwa, an e papa m pa lalwa e, wi m konn pa lalwa yo, wi m konn. Oh, oh, woy, sa gen la? Sa zanmi m lan gen la, mezanmi? Woy, ban m rele anbilans, ban m rele anbilans. Sa gen menm, sa gen menm? Woy, ban m rele anbilans, ban m rele anbilans.